Hello guys, se Valiby ki tounen jodi a avèk yon lòt videyo pou nou, kote jodi a m pral montre nou kòman pou nou aktive monetizasyon sou videyo nou yo lè chanèl nou an fin monetize. Ou menm ki pako abòne ak chanèl la, tou pwofite abòne kounya, like videyo an epi pataje l pou lòt zanmi w yo ka jwenn li tou. Ok, m ap tounen apre entwo a. Bye! Bon, pou nou kòmanse avèk videyo an, premye bagay ke n ap gen pou nou fè, nou prale sou Google Chrome. Lè w rive sou Chrome kounya la, kisa w gen pou fè? Ou prale sou YouTube. Ok, lè w fin klike sou YouTube, kounya la ou pral rete tann pou tann paj la ouvè. Ok, n ap tann paj la ouvri. Ok, n ap tann paj la ouvri, fò n pran ti tan, ok. Ok, kounya la nou ka wè paj la ouvri, ok, kisa nou pral gen pou nou fè kounya la, nou prale la kote nou wè ti foto pwofil nou an la, nou prale la, nou pral klike sou ti foto pwofil lan, ok, li pral afiche yon lis ban nou, lis la nou pral wè li gen votre chaîne, abonnement payant, YouTube Studio, changer compte, déconnecter, sa k pi enpòtan pou nou an se YouTube Studio a, n ap klike sou li. Ok, lè nou fin klike sou YouTube Studio an, n ap tann li pral ouvri yon lòt paj ban nou kounya la, ok. E nou wè l ap mache kounya la, n ap tann paj la ouvri. Ok, n ap kontinye, n ap tann paj la ouvri. Ok, kounya la, m panse ke nou wè lòt paj la ouvri. Ki kote nou gen pou n ale la? Nou gen pou n ale anlè agoch la, ok. Anba foto a n ap wè anlè agoch, n ap klike sou videyo, ok. Lè nou fin klike sou videyo a kounya la, n ap wè li ap mache, n ap tann li, ok. L ap mache, l ap mache guys, ok. Ok, kounya la, nou wè kounya la, li pral, li ouvri yon lòt paj ban nou. Li ouvri yon lòt paj ban nou, lòt paj li ouvri ban nou, kote n ap wè tout videyo ke nou genyen sou chanèl nou an, tout sa yo nou wè la se videyo, sa se live ke nou genyen sou chanèl nou an, ok. La, si n al la, n ap wè tout make dezaktive, ok. Nou wè sa, nou prale nan premye a la, n ap klike sou dezaktive a la. Ok, lè n klike sou dezaktive, li ban nou aktive, n ap klike sou aktive kounya la, ok. Lè nou fin klike sou aktive kounya la, nou wè l ban nou anile avèk anrejistre. N ap klike sou anrejistre, ok. Lè nou fin klike sou anrejistre, si nou gade byen kounya la, nou wè l ap mache, l ap mache, ok. Epi wè ti sin dola a gentan moute an vè, ok, wè li moute an vè, wè li moute an vè. Lòt anba l yo an gri. Ok, sa vle di sa a gentan aktive monetizasyon an sou li. Ok, kisa nou pral fè kounya la? Nou prale, nou pral fè yon dezyèm ankò. Nou pral klike nan dezaktive ankò. N ap fè menm bagay la. Nou prale kounya la, n ap fin klike dezaktive, li ban nou aktive, n ap klike ladann. Ok. Kounya la nou prale nou wè, nou pral anba ankò nan anrejistre. Nou klike nan anrejistre. Kounya ou wè li la, li gentan moute ti sin dola an vè ankò. Ok. Nou wè li tou lè de sa yo gentan an vè. Si w ap gade anba l la, w ap wè anba l la an gri. Ok, nou pral klike nan dezaktive nan twazyèm videyo a kounya la. Lè n fin klike, nou pral klike nan aktive. Ok, lè n fin klike nan aktive kounya la, nou wè anba make anile ankò, anrejistre. N ap tounen klike nan anrejistre ankò. Se toujou menm pwosesis la, ok. Ou wè li la, n klike nan anrejistre kounya la, nou wè tou lè 3 an vè kounya la. Si n ap gade, n ap wè tou lè 3 an vè. Sa vle di monetizasyon an aktive nan tou lè 3 videyo sa yo. Tou lè 3 aktive. Ok, men gen yon lòt mwayen ki pi fasil ankò nou ka fè l. Kisa li ye? Ok, kounya la, m pral montre nou lòt mwayen ki pi fasil pou nou aktive tout videyo ansanm. Kounya m pral dezaktive yo, kounya m pral retire, m pral dezaktive monetizasyon an, ok. Nou wè la, m gentan dezaktive youn, ok. M gentan dezaktive monetizasyon an la. M pral nan dezyèm nan la. M pral dezaktive monetizasyon an kounya la nan dezyèm nan, ok. Pou jis pou m ka montre nou lòt mwayen ki pi fasil pou nou ka fè tout ansanm, nou ka aktive monetizasyon an sou tout ansanm, ok. La nou wè li, m ap dezaktive yo la, ok. Nou wè yo, m ap dezaktive yo, ok. Ok, kounya la, m prale nan twazyèm videyo a la, m prale nan twazyèm nan pou m dezaktive monetizasyon an, pou m ka montre nou mwayen pi fasil pou nou aktive yo, nou pa pèdi tan. Ok, paske gen moun ki pa renmen pèdi tan, yo jis fè l yon fwa. Ou konprann sa m di nou an? Kounya la, ok, nou ka wè la, m klike sou anrejistre la, kounya ou ka wè tou lè 3 videyo yo, yo pa monetize ankò, mwen dezaktive monetizasyon yo. Ok? Kounya la, kisa nou pral fè kounya la? Nou pral, kisa nou pral fè kounya la? Nou wè la, nou wè la, tout dezaktive. Ok? Tou lè 3 dezaktive. Kounya la, nou prale kounya la, nou prale anlè a, nou prale anlè a ankò. Nou prale anlè a ankò, kote k make videyo a. Nou wè li, nou wè tou lè 3 videyo sa yo, yo pa seleksyone. Nou pral klike nan videyo anlè a. kote ti kare ki sou kote videyo an, m pral seleksyone l kounya la, pou m ka seleksyone tout videyo yo ansanm, pou m ka fè yon sèl fwa, m ap aktive monetizasyon an sou tout yon sèl fwa. Ok, la m klike, m klike nan seleksyone a, nou wè l make tout seleksyone, n ap tann li, ok. N ap tann tout seleksyone, la nou ka wè, la nou ka wè tout seleksyone, tout videyo seleksyone la, nou wè li. Kounye a nou prale anlè a, nou prale nan modifye kounye a la. Nou prale nan modifye, n ap klike nan modifye. Ok, lè nou fin klike nan modifye, n ap wè li ban nou tit, deskripsyon, tags, l ap ban nou vizibilite, konprann? L ap ban nou monetizasyon, l ap ban nou contribution de la communauté, l ap ban nou yon lòt pil bagay. Sa k pi enpòtan pou nou an se monetizasyon. Se la nou ap klike, n ap klike nan monetizasyon. Lè n fin klike nan monetizasyon an, kounye a li pral ban nou lòt paj, n ap klike kote nou wè ki make aktive ki ankadre nan ti kare a. Lè n fin klike, l ap ban nou dezaktive, n ap klike nan dezaktive. Lè n fin klike dezaktive, n ap tounen klike nan ti kare ankò, l ap ban nou aktive, n ap klike nan aktive. Ok? Kounye a la, kisa nou ke nou pral gen pou nou fè ankò la? Nou prale anlè a adwat, n ap wè anile, n ap wè modifier les vidéos, n ap klike nan modifier les vidéos, ok? Kounye a li ouvri yon lòt ti paj ban nou nan mitan, nou pral wè voulez-vous continuer? Voulez-vous vraiment continuer? Vous êtes sur le point de modifier les vidéos sélectionnées. Cette opération est irréversible. Ok? Epi ou pral wè anba, w ap wè yo di w, Je comprends les implications de cette opération. W ap klike nan ti kare a pou di wi. Epi ou pral wè anba, di annuler epi modifier les vidéos. W ap fè modifier les vidéos. Ok, lè w fin fè modifier les vidéos, w ap tann kounye a pou l mache. Paske l ap aktive tout ansanm, tout monetizasyon ap aktive ansanm, w ap aktive monetizasyon sou tout videyo yo ansanm, w ap tann li kounye a la, w ap fè yon ti tann paske l ap pran yon ti tan. Dakò? La kounye a paj la fin mache, tout seleksyone, monetizasyon aktive nan tout, nou ka wè tout an vè la kounye a, tout ti sin dola yo moute an vè, sa vle di monetizasyon aktive nan tout. Ok? Nou ka wè li la. Kounye a nou pral desann anba pou nou wè rès yo, nou wè rès yo. Tout aktive an vè, monetizasyon aktive. Ok? Kounye a la, kisa nou pral fè kounye a la? N ap moute, n ap moute, nou prale anlè kounye a la kote ou wè ki make. Sa se videyo ki, nou prale kounye a kote ki make diffusion en direct la. Se la nou fè tout live yo kounye a la, ok? La se la tout live ou fè rete. Nou wè li la, m klike sou diffusion en direct, nou wè li ap mache, n ap tann li ouvri. La li ouvri, sa se tout live ke nou gen sou chanèl la. La se tout live ke nou genyen sou chanèl la. Kounye a la, kisa nou pral fè? N ap klike nan premye live la, n ap klike nan dezaktive, l ap ban nou aktive. N ap klike nan aktive a la, ok. Epi n ale nan anrejistre. Lè nou fin klike nan anrejistre, n ap wè la, nou wè li la, premye a aktive. Nou wè premye aktive, nou prale nan dezyèm nan ankò, n ap klike nan dezaktive ankò. Ok, la l ban nou aktive, n ap fè aktive. Lè nou fin klike nan aktive kounye a la, kisa nou pral fè? N ap wè ban nou anile anrejistre, n ap fè anrejistre. Ok, la nou ka wè gen 2 ki aktive, sin dola an vè, nou prale nan twazyèm nan kounye a la. Ok, ok, nou pa menm bezwen ale nan twazyèm nan, n ap jis desann anba pou montre w tout rès live yo ki anba a, nou wè gen plizyè live, gen plizyè live, nou wè tout sa yo make dezaktive, sin dola an gri. Ok, kounye a kisa nou pral fè pou pi fasil, ok, kisa nou pral fè pou pi fasil, nou pa menm bezwen aktive rès yo, nou pral aktive tout ansanm, nou prale nan ti kare a kote bò kote ki make diffusion en direct la, n ap klike nan ti kare a, ok. Ok, n ap klike nan ti kare a la, n ap tann tout seleksyone, ok, pou nou ka seleksyone tout ansanm, ok. Lè nou fin seleksyone tout ansanm, kounye a nou pral aktive monetizasyon an sou tout, ok. Kounye a, ok, n ap tann tout seleksyone, nou konnen li ap pran yon ti tan paske se plizyè k ap seleksyone, se plizyè k ap seleksyone ansanm, l ap pran yon ti tan guys, ok. Epi kounye a la, n ap tann. Ok, la nou ka wè tout seleksyone, tout seleksyone, tout vi, tout, nou gen 30 video ki seleksyone. Kounye a la, nou pral gade, n ap wè gen 2 ki te gentan aktive deja. N ap desann anba pou nou wè, tout rès yo pako aktive. Men nou pral seleksyone, nou pral aktive monetizasyon an sou tout, paske tou lè 30 seleksyone, malgre te gen 2 ki m te gentan aktive, men m pral aktive tout rès 28 la ansanm. Antou wè l 30, se paske paj sa se 30 live ki ansanm ladann. Ok, n ap tounen, n ap monte anlè kounye a la. N ap monte anlè. Ok, kounye a kote nou prale? Nou prale kote ki make modifye a. N ap klike kote ki make modifye a. Ok, la nou ka wè, mwen fè klik lan, mwen klike sou modifye. Ok, mwen klike sou modifye, m ap tann li ouvri lòt La lòt paj la pou mwen. La m klike sou modifier, nou ka wè li ban m tit, deskripsyon, li ban m tags, li ban m vizibilite, li ban m monetizasyon, epi li ban m yon ekip lòt bagay ankò, ok. So m pa bezwen rete sou lòt sa l ban m yo. Sa k pi enpòtan pou mwen an se monetizasyon an. M ap klike nan monetizasyon, ok. La m fin klike nan monetizasyon, nou wè l ban m yon ti kare la, ok. M ap klike ladan l la, nou wè dezaktive. Mwen klike nan aktive, li ban m dezaktive. M ap klike nan dezaktive ankò kounya la pou mwen ka aktive yo kounya la. M klike nan aktive kounya la, m panse nou wè l. Epi, kounya nou prale anlè a, agoch, n ap wè annuler, n ap wè modifier les vidéos, n ap klike nan modifier les vidéos. Lè n fin klike nan modifier les vidéos, li di nou voulez-vous vraiment continuer? Aprè sa li di w vous êtes sur le point de modifier les vidéos sélectionnées, cette opération est irréversible. Aprè sa, li di nou, je comprends les implications de cette opération, n ap klike nan ti kare a, n ap wè anba gen annuler, modifier les vidéos, n ap klike nan modifier les vidéos. Ok, lè n fin klike nan modifier les vidéos, n ap pasyante pase l ap pran yon ti tan avan pou li aktive tout. Ok, la nou ka wè li an kou la, li an kou, n ap tann li ouvri guys, ok, n ap pasyante yon ti tan. N ap pasyante. La nou ka wè li ouvri kounya la, tout make aktive, n ap desann kounya, pral desann anba pou nou wè, nou wè tout rès yo make aktive, sa vle di m aktive monetizasyon an sou tout live yo nèt la nou ka wè l, nou wè m ap desann, m ap desann, m ap desann, m ap desann, nou wè tout make, tout make aktive an vè. Gen yo wè ki make aktive an wouj, gen an jòn. Sa ki make aktive an wouj yo, se paske sa yo, YouTube pa bay aksè pou yo monetize yo, gen dwa gen dwa dotè oubyen mizik ladan yo, YouTube pa bay aksè. Lè w wè konsa, ou sipoze kite yo. Ok? Si w efase l, YouTube ap demonetize w. Ok? Ou wè gen an jòn tou, m kite yo. Ok? Si w gen malè ou efase youn nan live sa yo, w ap pèdi nan tout lè ou te genyen avan w te monetize w, YouTube ap demonetize w. Ok? Epi ankò la, nou wè, M ap desann anba kounye a la, m ap desann anba pou m montre nou la a, anba la a, ok. La a nou wè gen plizyè ti flèch. Ti flèch sa nou wè la a, si m gen plis live, m ap klike ladan l ap ouvri yon lòt paj pou m gen lòt live ki pako aktive. Men kòm m pa gen lòt live sou chanèl sa a, m p ap klike ladan l, ok. Men si m te gen lòt, m t ap klike ladan l pou nou te ka jis ale kounye a la pou n aktive rès yo. Ok guys. Si w te renmen videyo a pa bliye abòne, like epi pataje epi aktive klòch notifikasyon pou ka jwenn lòt videyo map lage yo. Epi kite yon kòmantè dim ki lòt videyo nou ta renmen m fè pou nou nan pwochèn videyo ke m pral lage yo. Ciao guys.